M te deja pwomèt nou sa fè anpil tan, mwen pral montre nou kòman nou kapab kreye pwòp sit wèb nou pou nou gen pwòp sit nou pou n ap vann anpil pwodui nenpòt kote nou vle nan mond lan. Ebyen klas sa mwen deside fè li 100% gratis sou chanèl YouTube la ki se Jean Dario SDDD. E pa bliye si w potko abòne ak chanèl la fè sa kounya paske nan moman sa nou vrèman fokis pou n lage videyo pou nou kapab satisfè. Objektif mwen pou nou se ede w konprann tout sa yo fè w kwè ki enposib sou entènèt la, espesyalman nan dropshipping. Objektif mwen se ede w pou konprann yo e pou avanse ladan yo. Konsèy mwen pou nou avan nou kòmanse yon biznis. Se poutèt sa mwen deside kreye 10 konsèy pou m pataje avèk nou. E lè ke 10 konsèy sa yo si w mete yo an aplikasyon, m pwomèt ou ke ou pap regrèt zanmi m. E konsa w ap avanse de jou an jou nan biznis online. Li mèt pa 100% nan dropshipping, men biznis online anfèt w ap vrèman avanse. Ok, sa se 10 konsèy yo mwen vle pataje avèk nou la. Ban m bay yon ti zoom pou nou kapab wè byen. Ok. N ap wè la premye konsèy la ki se kòmanse yon bagay ou pasyone. Lè ke ou kòmanse yon bagay ou pasyone, zanmi m, m pwomèt ou, nenpòt jan sa ye, tout frakason ou jwenn ladan l, w ap reyisi kanmenm paske se yon bagay ou vrèman pasyone e sa ou p ap regrèt. Dezyèm bagay la se envestige e apwopriye tout enfòmasyon sou mache a. Lè ke ou ta di w ap antre nan dropshipping espesyalman, ou dwe fè yon etid mache. Ou dwe apwopriye tout enfòmasyon ou jwenn yo. Lè sa pou gentan konnen kòman ou pral lanse, pou pa lanse kòm yon novis nan mache a. E konsa, lè ke ou rive sou mache a, pou pa tankou yon moun ki egare sou mache a. Twazyèm bagay la se toujou bat pou depase konpetisyon ou. Kòman ke toujou bat pou depase konpetisyon ou, espesyalman ou deside antre nan dropshipping, konnen se nan mitan yon bann milyonè ou antre, se nan mitan yon bann moun ki deja avanse pase ou antre, ki fèk vini. Lè sa ke pou w kapab bat pou depase konpetitè sa yo, ou dwe fè tout sa ki meyè de ou menm, ou dwe fè e meyè fason ke ou te kapab kòm yon obligasyon pou biznis lan, lè sa pou bat pou ou nan konba avèk konpetitè sa yo. E lè sa, si yo vann 10 pwodui, ou menm fò w ka vann 12, 10, oubyen ou vann 9, ou vann 8. Men si konnen w ap vann youn, 2, konnen ou se yon moun ki echwe nan mache a dirèkteman. Katriyèm bagay la se kreye yon plan biznis. Si tankou nou pa konn kijan pou nou kreye yon plan biznis, nou mèt kòmante anba videyo sa, m ap montre nou dirèkteman kòman nou kapab kreye yon plan biznis. Senkyèm bagay la se kreye yon bidjè. Li fasil pou kreye e menm jan si nou pa konn kijan nou kapab kreye yon bon bidjè pou biznis nou, kòmante nan videyo a, kite l di nou vle yon videyo sou sa, m ap montre nou kòman nou kapab kreye yon bon bidjè. Sizyèm konsèy la se defini yon odyans ideyal ak kliyan ou yo. Lè ke ou gen yon odyans ideyal, tankou ou konnen kliyan ou yo renmen kafe, ou baze ou nan pwodui kafe e lè sa w avanse plis rapid paske kliyan ou yo deja konnen ki odyans w ap pataje e depi yo wè kafe a yo gentan di ok sa se machann mwen an, se li mwen renmen an paske se sa mwen konsome nan men. Se lè sa ou gen yon bon odyans paske ou gen yon koneksyon avèk kliyan ou yo. Setyèm nan se toujou koute kliyan ou yo paske yo vrèman enpòtan pou ou. Lè ke ou toujou koute kliyan ou yo paske ou konn kisa kliyan ou yo vle, e lè sa lè kliyan ou yo nan nesesite yon enfòmasyon ou ba yo l, e lè yo di w yon bagay tou ou mete l an aplikasyon. Ki pa bezwen 100% tout sa kliyan di w pou mete an aplikasyon pou biznis ou, men ou pran sa ki bon nan konsèy li ba ou a, epi lè sa ou menm ou avanse avèk biznis la. Sa pèmèt ou gen yon bon koneksyon e yon bon relasyon avèk kliyan yo. 8, toujou fokis sou maketin. Paske espesyalman lè ke ou gen yon sit wèb nan dropshipping, ou pa fè maketin, se kòmsi ou te fè yon kay epi ou kouvri kay la anba tè. Lè sa, m kriye zanmi m, ou mèt kwè m tout sa w vle, ou p ap janm vann yon pwodui. Si tankou ou pa voye yon moun dirèkteman al pran yon pwodui sou li, pa gen pèsòn k ap achte paske yo pa konnen ou la. Se sèl maketin ki ka retire w anba tè ou ye a pou moun ka konnen biznis ou an. Nevyèm bagay la se toujou bat pou biznis ou o top nan mache a. Pou biznis ou o top nan mache a, se pa rapò avèk koneksyon w sou rezo sosyo yo, avèk maketin, e sa ap pèmèt lè sa biznis ou o top, paske fòk ou toujou pataje kontni de biznis ou, fòk ou toujou fè maketin, e fòk ou gen yon bon SEO. Dizyèm bagay la se chwazi yon konseye pou kòmanse. Ok, nan pati pou konseye pou kòmanse a, bon m ka di otomatik la m gentan yon konseye pou ou paske m gentan pataje 9 konsèy avè ou la, men nou sou dizyèm nan. E sa pèmèt ou gentan gen 10 ide kòman avan ou kòmanse yon biznis sou Shopify. Sa se 10 konsèy mwen te deside pataje avè nou ki ap pèmèt nou avanse e sou biznis sou entènèt. Ok, la n ap wè se kontni klas la mwen prepare pou nou la. Kontni klas la ki se 20 an total, e pandan 20 kontni sa yo, lè ke ou byen pran tan, ou byen pran san pou aprann yo, ou p ap regrèt paske w ap gen yon sit web ki 100% pwofesyonèl avèk tout sa mwen pral pataje avè nou anndan kontni sa yo. Mwen pa sèlman di si tankou ou peye yon klas, ou p ap jwenn tout sa m pral pataje avè nou la, men avèk pasyon mwen pral esplike ou la ki se 100% gratis la, l ap nètman difisil pou w jwenn li nan yon kou. E konsa si w ap jwenn li nan yon kou ou peye, fòk ou sa peye anpil kòb. Men mwen menm mwen, pa rapò tout kou mwen pran sou Shopify, mwen deside pataje yo avè nou san okenn restriksyon. Kontni yo m pral pataje la, n ap gade se 20 an, se premye a ki se kòman ou kreye yon store sou Shopify. Dezyèm nan se chwazi yon non pou store a. Twazyèm nan ki se ki plan mwen konseye ou chwazi. Katriyèm nan ki se yon bon nich nan Shopify. Senkyèm nan ki se kisa yon domain name ye, kòman ou achte yon domain name, kòman pou konfigire domain name nan, kòman pou mete pwodui sou store a ki se uityèm nan, kibò w ap jwenn pwodui pou vann, ok, ki entansyon ou dwe itilize pou pwodui yo, ki aplikasyon k ap ede w jere store a byen pwofesyonèl, kòman ou kreye yon paj sou store a, kòman ou kreye yon meni, kòman ou kreye yon koleksyon pou pwodui yo, kòman pou konfigire tèm store a. 16èm nan ki se kòman pou ajoute metòd pèyman ki vrèman enpòtan. 17èm nan kòman pou kreye yon kont PayPal pou rezève pèyman sou store a, egzanp gen moun se pèyman PayPal yo resevwa sèlman. 18èm nan ki se kòman pou finalize paramèt store a. 19èm nan ki se kòman pou retire mak Shopify la nan store a, paske gen nan, oubyen nan tèm nan, paske anpil tèm vini avèk mak Shopify la, espesyalman lè ke ou itilize tèm gratis yo, e w ap konprann sa yo pi byen nan videyo mwen pral pataje avè nou nan esplikasyon m yo. Epi 20èm nan, kòman pou ajoute koulè sikoloji sou store a. Kòm bonis, m ap deside fè yon kou pou nou sou marketing. Nan fason sa pou kapab konnen kijan pou lanse marketing pou biznis ou nan Shopify. Se 20 kontni sa yo mwen deside prepare pou m pataje avèk nou nan tout videyo mwen pral fè a. E konsa l ap pèmèt ou avanse e w ap konprann anpil bagay. E lè sa w ap gen pwòp store ou vrèman pwofesyonèl san okenn difikilte nan dropshipping e w ap vann pwodui byen nòmal. Si ou te twouve kontni sa enterese w, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ke w konnen ki enterese avèk stil biznis sou entènèt sa yo, e konsa sa ap pèmèt li jwenn yon bagay ke li pa t konnen, e konsa li ap avanse menm jan avè w. Se moman pa m nan ki rive, moman ki toujou pi tris la, lè ke m ap di nou babay. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an, ki se Jean Dario SDDT.